Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la bèl nou an ki tounen bak ak yon nouvo videyo. Videyo jodi a, se yon ti istwa mwen vle rakonte nou sou lavi mwen. Yon fason, si tout fwa gen yon moun ki dekouraje, si tout fwa gen yon moun ki pèd espwa, si tout fwa gen yon moun ki panse lavi a fini, mwen pa ap fin dekri istwa m ban nou, men mwen ap fon ti touche nan lavi m, e pou m ka esplike nou yon ti kras istwa sou lavi m. Ok guys, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen mande ou abòne silteplè. Ou menm tou ki gade videyo yo, kite yon like, ou pap peye on goud pou sa, just like li pou mwen silteplè. Ou menm tou, ede m pataje chanèl la, epi kite yon ti kòmantè yon fason pou ka ankouraje nou. Mwen deja di nou mèsi pou sa. Epi tou, mwen pral kite nou ak intro a, mwen ap tounen. Ok guys, mwen tounen. Avan mwen kòmanse, mwen vle chante ti chante sa, yon ti kè nan chante sa. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Temwanyaj yo anpil. Soufrans yo pa t piti. Espwa m te sanble fini, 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 men Bondye fè l. O, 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 wi li fè l. Bondye fè l. Wi li fè l. Bondye fè l pou mwen, Bondye m nan fè l. Wi mes amours, rezon ki fè mwen chante ti chante sa avan mwen kòmanse videyo a, se yon istwa mwen vle rakonte nou yon ti kras nan lavi m. Mwen menm se yon moun ki soufri anpil, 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 ki te menm pran kòd yon lè pou mwen te pann tèt mwen, tèlman m te rive yon moman mwen pa t ka sipòte. Bagay yo te vin nwa pou mwen, mwen vin pa t konnen egzakteman kisa pou m fè, kisa pou m pa fè. Mwen pa t wè anwo, mwen pa t wè anba. Si nou wè m pale yon fason avèk anpil emosyon, se paske mwen wè dlo vle sòti nan zye m e m ap fè efò pou sa pa rive, paske si m kriye, mwen p ap ka fè videyo a pou nou. Mwen se yon moun ki tèlman soufri, si mwen ta esplike nou yon ti kal istwa nan lavi mwen, m kwè tout moun ki la ap kriye. Men mwen pa mande pou nou kriye, mwen mande si tout fwa gen yon moun ki nan yon soufrans, oubyen ki pèd espwa, oubyen si gen yon moun ki pa konnen ni devan ni dèyè, pran kouraj avèk mwen menm ki se la belle Junie jodi an. Mwen se yon egzanp. Pou nou kontinye, m ap fè nou konnen m s on moun ki t ap soufri lontan. Rezon soufrans mwen, mwen sonje lè mwen renmen avèk papa timoun yo, paran m pa t vle li, yo te mete m deyò. Lè yo mete m deyò, yo voye tout rad mwen nan lari, se te yon zanmi ki te ranmase mwen. Men, mari zanmi an pa t la, lè mari an vini, li pa kontan, li fache avèk zanmi an. Epi, zanmi an te anvi kenbe m vre, men mari an pa t vle, kounye a, mwen oblije deyò ankò. Lè mwen rele papa timoun yo, mwen di l sa, li fè m monte kay paran li. Men, se pa yon gran vi ki te genyen, e pa t gen yon gran mwayen. Mwen se yon moun ki t ap viv byen lakay paran m, men akoz renmen, mwen te vin a chwazi viv mal paske mwen pa t vle gaye renmen an. Epi aprè, lè bagay yo kòmanse pa bon ditou, nou gen yon zanmi ki vini soti Sendomeng, li pran nou, li ale avèk nou Sendomeng. Lè nou rive Sendomeng, paske mwen pa t vle fè sa k pa bon, dam nan mete nou deyò sou 22 jou pandan mwen Sendomeng avèk mesye an. Timoun, nou pa mande m koze, mwen soufri anpil. Mwen sonje lakay mwen, mwen premye mèble avèk yon bwat lavadòl mwen te achte pou mwen te lave paske mwen pa t ka lave paske mwen te vin tonbe ansent ti gason an, Lovenji. Menm moman mwen rive Sendomeng, mwen te pote pitit lan ba, doktè te di m pa ka fè efò, nou te fè efò achte yon ti machin lave, ti machin ki pi piti a. Lè nou pa ka peye l, yo vin sezi li lakay nou. Bondye fè te gen yon moun sou chemen nou ki pran responsabilite a chak kon nou gen kòb pou nou al peye l, moun nan siyen l pou nou. Mwen pran bwat lavadòl sa a, mwen fè tounen tab lakay mwen. Mwen mete yon silotèks sou li epi mwen mete yon napon kouvri l pou moun pa wè si se yon bwat katon. Mwen te gen 2 asyèt, 2 kouto, 2 kwiyè, yon chodyè, 2 gode avèk yon ti recho, 2 plas ki te sou yon tab pou m fè manje nan yon ti bout kay ki pa ka vire, ki pa ka tounen. Ooh, mwen rete mwen pase mizè. Lè mwen fin fè Love, mwen pa t menm gen rad pou mete sou Love pandan mwen lopital la. Men Bondye te la. M pa t janm panse jounen jodi an se mwen menm ki ta la, ki ta nan, ki ta moun mwen ye jounen jodi an. Mwen jwenn anpil imilyasyon. Mwen te jwenn anpil imilyasyon sou chemen. Fanmi t ap imilye m anpil. Men lè sa, mwen te vin rive yon moman, mwen te chwazi pou m te touye tèt mwen. M pa t kapab ankò. Men, Bondye, sorry guys, s on istwa, chak kou m pran l, li toujou fè dlo soti nan zye m. S on istwa, si m ta pran rakonte nou tou, l ap twò long. M ap pran l bout pa bout. Bondye te la, li te pran swen m avèk baby Love-Angie, ti gason an nou wè k renmen prank mwen an. Sorry si nou wè dlo soti nan zye mwen. Se yon istwa tris. Lè mwen pa ka sipòte aprè m fin fè Love-Angie, mwen chwazi m di m ap retounen nan peyi m. Men mwen te alèz kay paran m anpil. Se aprè eksperyans sa mwen vin ap konn gou mizè. Lè mwen, lè pou m retounen Senlwi, Lefètke m te sòti byen kay paran m, bèl tifi, anpil bagay, anpil rad, frechè, mwen vin pa ka retounen ankò avèk sa yo. Lè nou chwazi retounen, mwen sonje papa timoun yo t al travay yon kote, te gen yon blan k ap jete rad. Sorry guys. Sorry guys. Papa timoun yo pran rad yo, li pran sandal blan t ap chanje lakay li pou l jete, li vin avè yo, li rekoud yo ankò pou kont li pou yo ka bon pou mwen pou nou ka retounen Senlwi lakay mwen avèk rad blan yo te fin jete, vye rad pa bon, men pou mwen lè sa, se te yon pi bon rad yo te ye nan moman, se te pi bon rad yo te ye pou mwen nan moman. Nou te ale konsa, aprè sa bagay la te terib, imajine w pati pou renmen paran pa vle, w ap retounen ak yon pitit, m pa bezwen di nou kòman sa ye. Li te pi difisil pou mwen. S on istwa m ap ban nou l bout pa bout paske m p ap ka kontinye l li long. Istwa lavi m long anpil. Nou retounen Sendomeng ankò. Mwen kouche sou moso katon avèk rad nou fin mete kòm matla. Mwen pase anpil mizè. Alafen, Bondye leve defi an pou mwen. M pa t janm panse si mwen ta la. Mwen gen pwòp fanmiy mwen ki te di m p ap janm anyen. Mwen gen fanmiy pa m ki te di konsa m p ap janm konn Etazini. Men, avèk gras Bondye, se pa sa Bondye te di. Bondye leve defi a, guys. Rezon fè m vin avèk ti bout videyo sa, ka gen yon moun nan moman ki dekouraje. Ka gen yon moun ki anvi touye tèt li pou mizè. Ka gen yon moun kounye a ki pa konn sa pou li fè, lavi difisil. Pa dekouraje, fè Bondye konfyans. Toujou panse se sèl Bondye k ka ede paske lòm pa ka ede w vre. M pa t janm panse moun mwen ye kounye a mwen t ap moun sa. Mwen ka rantre nan account mwen fè sa m vle. Rezon ki fè mwen chwazi fè videyo a se talè a m ap clean. Lè m mete tout bay pye m genyen atè, se pa show off non. Nou pa t konnen se mwen k ap di nou. Mwen di konsa, O, mwen vin sonje a lavi m, kote yon lè m te bezwen al lave m pa t gen bay pou m met nan pye m. Mwen kite rad yo, m pa ale non, paske m pa t gen anyen pou m met nan pye m. M te pye atè. Menm yon sandal ki bon m pa t genyen pou m met nan pye m. Mwen pa al lave a, mwen kite rad yo pou m tann lè lapli tonbe. Paske kote m te rete a se sou yon teren, pwi ki te genyen lè moman sechrès, yo pa gen dlo. Men lè lapli ou kay pran dlo nan sitèn kay moun. M ap tann lè lapli tonbe pou m ale sou katye a menm pou m al dè ti dlo pou m lave akoz m pa t gen bay pye pou m al nan larivyè. Mwen pral montre nou ki rezon ki fè m fè videyo a. E malgre sa, mwen pa menm mete tout, men kanmenm n ap wè. Mwen pa ka, mwen pa retire sa k nan sak soulye a twòp kòve pou mwen. Menm mwen menm m pa konn ki lè m achte yo. Mwen oblije di m ap fon stop. Tifi a sot di manmi stop achte bay pye. M di yes Lele. Mwen p ap achte bay pye ankò. Sa vin tou monte nan tèt mwen pou m fè nou sonje, pou m ka fè, mwen vin sonje, eskize, sa ki te pase nan lavi m. Mwen di ok, ban m pote yon konsèy. Ka gen yon moun nan moman an ki nan menm sitiyasyon m te ye a. Ban m pote yon konsèy a moun sa a. Ou menm k ap gade videyo a, pa dekouraje. Fè Bondye konfyans, priye. Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Nan moman m t ap soufri a, m te vle mouri a, si m te mouri, jounen jodi a m pa t ka vin temwanye sa Bondye fè a. Gras a Dye, mwen Etazini avèk 3 pitit. Bondye te ban mwen yo Santo Domingo, li fè wout avèk mwen. Li mete m la, m pa gen timoun Ayiti pou m voye, si m voye petèt bay zanmi, e sa k fè mwen toujou renmen pataje ak moun ki pa genyen, mwen sonje kote m sòti. Bondye banm yon joli pitit ankò nan peyi a edem priye toujou pou Bondye fè plis pou mwen pa dekouraje ou menm kap gade videyo a fè Bondye konfyans mwen pral montre nou rezon k fèm fè videyo a lè sa mwen te nan sitiyasyon. Se rezon sa pandan map ranje yo epi ti konsèy sa vin nan tèt mwen poum patajel avèk nou. Ok mes amours mwen sot montre nou rezon ki fè mwen chwazi fè ti videyo sa se paske mwen te sonje fenomèn ki te pase m yon lè kote Dominiken tap jete vye rad vye sandal lè m te bezwen retounen lakay mwen Senlwi di Nò mwen pat genyen mwayen pou m te achte mwen te pran vye sa dominiken pa vle yo pou mwen te use pou mwen menm lè sa yo te bon bagay e mwen pat ka achte lòt maten an pandan map ranje map swiye map clean map chèche sa ki pa bon pou m jete Epi mwen vin remake mwen genyen tout sa yo, mwen di banm pote yon konsèy. Si nou wè m chwazi montre yo, se pa show off. M pa vle fè show off paske Bondye fidèl, e jous yon konsèy. Mwen pa vle fè show off ak anyen m genyen, mwen pat genyen avan. Men se yon glwa pou mwen pou m wè sa Bondye ka fè, sa Bondye fè. Avan se te kras moun mwen tap ranmase. Ou menm kap soufri jodi a, Yon lè Bondye ka baw plis ke sa. Se sa fè lè yon moun nan yon chemen ki pa gen mwen toujou bal kouraj paske mwen se yon egzanp. E sim ta pran rakonte nou istwa lavim, mwen kwè videyo sa ap twò long. Mwen se yon istwa. Si mwen ta panse ekri yon liv, mwen kwè liv sa m pa konnen konbyen paj li tap gen paske istwa lavim anpil, anpil, anpil. Mwen kwè map vini avèk yon lòt videyo pou nou. De lavim men sa se yon ti retouche nan istwa lavim ou menm kap gade videyo a ki ap soufri mwen diw pran kouraj pa dekouraje fè Bondye konfyans silvouplè pa bliye abòne avèk chanèl la kite yon like oubyen yon kòmantè pataje videyo a si tout fwa gen yon moun ki dekouraje menm jan avèk la bèl Junie li ap pran kouraj mwen kite nou la pou yon lòt bèl videyo mwen renmen nou anpil bye. Mommy.